Konpè Toutou, ah, m pa wè w menm, sa k rive? Mezanmi, pa. Bon nouvèl madanm, pitit, tout moun trè byen, gason. Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Men apa m pa wè bwat ou, ou genlè kite metye a. Monchè, m kite aktivite yo non, m fè yon poze sou yo, papa. Konpè Toutou, menm lè je w nèg ta chèch, ou pa ka kite metye sa. Non, m pa ka kite l, gason. Lekòl timoun, sabotay, tout bagay ladan l. Tout bagay ladan l nèt, wi. Kite kantik pran pawòl, konpè Toutou. Zanmi m. Ah, ou pa t konn sa k pase konpè Nènè nan ri Sanfouk lòt bò a? Konpè Nènè nan yon zen. M pa menm jwenn konpè Nènè. Nèg kenbe l nan kòlèt. Lè m al parèt, m al mande sa k genyen. Anba kalòt m tou. Sòti m la a. Jan w wè m tou. Anba kalòt m tou. Sa w fè? Monchè, m te tou pèpè m kouri. Avant m fè 45 mil dola nan bòlèt. 45 mil dola? Bon, gade, yon ti vòlè, yon djwed. M pa ka pale twò fò. Yon djwed. Yon djwed. Zanmi m kenbe m, li di m, ou konnen m, ti kontantman mwen, m ap danse, m ap chante, ou konprann, m di m sove, m pral jete vye bwat la nan lanmè. Li jwenn mwen, li di m, sa w ap di la? M di, oh, m pa ka pale, m pa gen lalwa djòl mwen. Oh, ban m wè m ou. Li kap li kenbe m. Ah, ou konn sa l di m? Li bege. Oh, ti, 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 ka, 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 tankou, ka, ka jere 45 mil dola. Lè ou konnen. Sa w di m la, sa w fè? M kouri ale. Ou ba li l wi? Oh, sa m te fè? Monchè, twòp pawòl pou m pale, depi maten m poko pran anyen zanmi m. M pa konnen kòman w ka fè sa. Konpè Nènè, yon sèl vye pye m fè deja, men w konnen nèg bon ye. Konpè Nènè, ou pa ka pa pran sa. Monchè, jere m di m ap bon kafe kanmenm, kanmenm. Salye madanm mwen, tande. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, ban m yon kout bòs non, tanpri zanmi. Mèt ban m yon kout bòs. Pase fò m ba w kafe. Monchè, o, konpè Nènè. Wi. Ey, ba timoun nan remèd la pou koupe dyare a. Non, m ap fè sa kanmenm, wi, m ap fè sa kanmenm. Pase, ban m yon ti bòs, ban m yon ti bòs. Epi, konpè Nènè, gade, ou pa ka lage metye a non, nèg. Non, m p ap lage l non. E nou te ban m konsèy vin ladan l, mesye, ou pa ka lage l. M p ap lage l, m p ap lage l. Enben zanmi pa m. Enben n ap wè wi. Enben ok zanmi. Salye madanm mwen tande. Pa gen pwoblèm. Ok ok vye konpè m. Si m te la avan yè t ap gen gwo zen. Se yon nèg 100 cho l ye l t ap tire kou. Mwen m te ka menm frennen l menm. Sa ka fèt la frè pam? Ou konnen n ap gade. Nou pa ka fè fò non men. M ba ou pa w lage m. Ah, m p ap janm lage w, se yon sèl nou ye, se yon sèl frè. Ah, se sa m konnen papa. Ah, nou konnen tout bagay. Se avan m wè w ap sot legliz w ap mande m minisyon men. Ah, bliye m te bliye m te remèsye w frè m. Non monchè, pa danje, m pa gen m pa t gen anpil men kanmenm. Pa gen anyen baz, se yon zanmi m te ye ki te gen yon pitit li menm ki lekòl yo jis t ap fè yon fòmasyon pou ti pitit la epi l te mande m 2 bal la m te oblije pase bò kote w kòm m pa t gen minisyon. Ou kwè nan sa w di a papa, minisyon m pa la men nenpòt moun non papa. Ah, ou konnen monchè. Sèl ou m fè konfyans la pou m bay minisyon. Bon, se pa yon sèl nou ye. Dayè w konnen, dayè w konn ki nèg mwen ye. Ah m konnen monchè. Machandiz mwen pa ale, pa ale, pa ale. Monchè, bon e frè nou ye, nou konn koutim nou deja. Nou konn tout bagay. M ta swete sa. M ta swete sa w di m nan e serye nèg. One love, one love. Kololo kolo gèt apa jan ti pinyòl di misye a apa konsa l ye vre ah gwo nèg sa k kanpe devan l sa son idmo pou l ye m ap tann li fin ale pou m al fawouche misye tou atò sa yo pran nan lapolis Mesye ah mwen m te ka ale tou fò m tann misye fin ale. Ebyen ok frèm n ap wè nan baz. Ebyen n ap wè nan baz. Dakò. Yes. Hey! Kòmandan, kòmandan jan m fè menm ou pale ou pa ka bay. Èske w ka, èske w fè arestasyon deja? A, jan m wè w la menm on mouch ou pa ka arete. Menm on mouch ou pa ka arete. Ou menm ou vin menm vin fè defa avè m m ap touye w. Ayayay. M pa fè l avè w. Sèl sa m ka di w, asepte Jezi kòm Sovè. Asepte Jezi, ok. Met Jezi devan lè w rankontre a on vòlè lè l kase tèt ou a ba l w ap gentan konn asepte Jezi. Ebyen ok m ba w konsèy la. M ta renmen ke w pran l. Ok. Ebyen ok. Dat m pa bwè te. M ap vin bwè te nan vèy ou. Pi devan y ap kraze tèt ou. Atò ou wè w ka polisye janm fen, polisye janm fen. Kòlèt, polisye kòlèt pa pita. Polisye ti sousou, polisye pou manje, polisye pou grate boule. Bilele, sak pase mwen misyon an pa akonpli, m pa tande rèl, sak pase, dim non menn. Ah monchè, m pa ka ranpli misyon konsa monchè. Ki bagay ou pa ka ranpli misyon? E dim m gen avèw menn la. Monchè lè m vini pou m met bal sou misye menn. On timoun vole sou misye menn. Ou konnen m gen 100, m gen pitit fi menn. Ah, ou pèdi. M pa pèdi. Ou pèdi. M pa pèdi. Ou pèdi. Gen bagay m pa ka fè. Ki bagay pitit w ap pale m la menn? Mwen menm vin manje la, mèt la. Monchè, ou pa bezwen pale menn. Aktyèlman la, tout bare yo la. Men on sèl bagay ou konnen, mwayen an pase, man. Fò tcheke on lòt ti mwayen pou mwen menm pou m ka fè bagay yo, man. Shit, man. Kote m pral jwenn mwayen, Bilele? Kote m pral jwenn kòb ankò? Chèche prete, man. W ap fè m jwenn on moun pou prete m kòb, man? Monchè, m gen Vòlkan la, man. Ou konnen Vòlkan e lari l fè menm jan avè m, ou konprann sa m vle di w la? Avan la, Vòlkan fèk sot fè on kou la, man. Ou konprann? Tcheke Vòlkan, man. Ebyen, w ap rele misye? M ap rele misye pou ou. Ou mèt ale, m ap rele misye pou ou epi tou. Nan baz la m ap jwenn misye. Nan baz la. Ou mèt tcheke misye. 20 000 wi, m ap jwenn li. Tout, ou te mèt te bezwen 50 000 w ap jwenn misye. Misye fèk sot fè on kou la, man. Ok, antouka m pral fè sa, m pral tcheke misye. Enben ok, Polòt. Enben m ap retounen sou ou. Yeah, yeah. Enben m ap tann ou. Yeah. Yeah. Mesye! Hey! Semèn sa pa bon mwen menm non mesye. Chak lè w sot nan lari ou pa ka fè anyen. Yè, m resi fè yon 10 goud. Bon, konpè Toutou pase la, fò m ta ba konpè Toutou l. Bon, e zanmi m li ye. Ok, m pral frape l nan bouch. Nan frape l sa la. Nèg a bouch nèg a blanch, li poko bwè kafe menm fò w ta ba li. Bon, ou pa ka pa ba li. Bèl flannè! Kòman w ye frè? Sa gen? Nou la wi, nou la wi. Poze? Nou la ak Bondye. Sa k ap fèt menm? Bon, ou konnen nou la nan lari a n ap chèche lavi pitit nou. Nèg fre papa. Ou konnen. Nèg fre frè m. Ou pi fre tou patwon. Ah ki bòz w ap pase m nan tenten Ou p ap travay, ou p ap travay? Non, m pa vin sou travay la. M san bon, m san bon. Monchè, s on ti pwoblèm m gen la papa. M rive nan yon boutik anlè a la. Monchè, m ap achte yon bagay la menm. Vin bay 1000 goud la, m ap achte pou gwosè 100 goud wi papa. Sa k genyen? Monchè, frekan yo di m yo pa gen monnen menm. Yo gen monnen wi menn, moun sa yo toujou sou stil anlè a menn. Sa ka rive, ou konnen gen bagay, gen bagay fo lajan, gen bagay rale lajan. Kounya sa ka rive. Ah, monchè, pa fè twòp. Tande, fè sa m pral mande w, fè sa m pral mande w. 200 wi. Kase l mwen, kase l mwen. Kase l mwen. Pa gen anyen monchè, e kase sa foure nan pòch ou frè m. Talè, talè, talè. Ata w panse si m ta gon kòb ki pa pou patwon, talè, talè. Kite m fon ti pale avè w, patwon. Kite m fon ti pale avè w. Monchè, m pa gen tan frè m, m bezwen bagay la, pran bagay la. Wè sa, e pou lajan m achte l. M byen bezwen lajan, m ta byen kontan chanje l pou ou. Ou konprann mwen? Men, m pa renmen fòm figi Hyppolite. Bab li pa byen fèt konsa. M pa renmen. Yeah, ou konprann menn. Sa vle di la, jan m ap gad machwè Hyppolite la, misye twò chòv la, chòv la al twò lwen, bab la. Zanmi m, wè, m gen madanm, m gen pitit. M pa bezwen nan zen avè w la la. Sa se yon fo lajan li ye, m p ap pran l. Oh, ou annik gade m konsa menn ou di e fo lajan li ye? M pa gade w, m gad lajan. E nan lajan an m gade, m pa gade w. Ou sa moun anpil. M pa ranse avè w. Ou sa moun anpil, brother. M pa ranse avè w. Men non, men non, men non, men non. Ban m 500 goud la tande frè m, ban mwen l. Kote m pral jwenn li m ba ou? Kote m pral jwenn li? Kòman w ap frape m konsa? Kòman w ap frape m konsa? Kilè malere ap gon chans devan? Kilè malere ap gon chans devan? Ou ka ti myen Nwanèl la, Nwanèl. Alèn mwen m kreve w la, vòlè nèg Pòtoprens. Ak yon fo lajan nan men w. Y ap kenbe w pi devan tande. An pa al nan boutik kat, al antre nan boutik katipè a pou w wè. Y ap kenbe w pi devan ak fo lajan w lan. Gade kanson l, kanson l sere konsa. Si l pete pete sa ap fè 3 jou l pa soti. Wow! M santi m las. Gon pwovèb ki di lè l ap jou e lè al pi fè nwa sanble m ap jwenn jistis mwen a Vlad fwa sa. Paske m santi m mache twòp. Bon, pou Bilele voye m kote Vòlkan. Jan m konn Vòlkan an se yon chen cho nèg sa yo ye. Nèg sa yo tèlman bandi e nèg sa gen dwa vin ban m chalè. Ban m fè tchèk ankò, m ap tcheke zanmi m yo. M ap tcheke Zago, m ap tcheke Anèt, m ap tcheke Perye. Si m pa jwenn, m ap reziye m, m al kot Vòlkan. Men fò m tcheke yo avan. Mwen menm, mouri pou m mouri, pou m pa touye Vlad. Fò m jwenn jistis mwen a misye. Ayayay. Bon jan. Oh, kliyan. Wè kolo a e pa ou menm. Poukisa w di sa? Oh, apa w te konn li tou? Non, sa e kaye sòl, ou konnen m mete non moun yo ladan. Ayay, ah! Genlè a vizaj drive w te konn al nan mache a. Sa k fè w di sa? La, m wè w bèl. Ou pa t konn bèl konsa. Sa se yon vizaj de rechanj gen lè w gen. Gason sa frekan. Ou pa janm kite w menm. Kòman? Jodi a w bèl lè w nan mache a tèt ou mare, vizaj ou plen sal kal, bagay chabon, bouch ou ap dekale, men bouch ou pa dekale la. E, an palan de sa tou, bòt la dire wi. Wè, ha. Li dire. Wi, e, wi. An, 50 goud, 50 goud la m te ba ou a l pa t bon? Ebyen m achte chè, ou ta ban m pri pou li, gad kijan l. Fò gon lòt ankò, fò achte pou m ka achte yon lòt nan men w. Ebyen m ap gen lòt semèn li, w a pase wè m nan mache a. E, ou menm ki ret nan kay sa? Wi, e lakay mwen wi, la m rete. E kot mari w? Mari w touye w ka achte l? Oh. Mesye. Mezanmi. E kijan ti gason betize la? Ou pa gen manje anndan? Tout bagay sa a? Non, ou konnen lè w pa. Pale fò, mesye ap dòmi, timoun yo. L ap dòmi? Ap dòmi anndan. Jodi a se jou de malchans. E, Gen lontan m pa fè anyen. Bon, sa w genyen Kalezo? Hein? Kisa w santi? Oh, sa m santi? Ey! Dyaspora, lòt bò dlo m sòti wi. Ha! Jan w wè m fre a m jènjan, lòt bò dlo. Depi sou abiman w pa ta sòti lòt bò. Eben, kliyan, m p ap ka rete non. M ale tande. Eben, hey, tèt ou bèl kliyan. Ay, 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 men e pa cheve w non. Cheve kiyès li ye? Non, e pa cheve w. Bon, bon, gade, e pa cheve w, tèt ou bèl. Kalezo pa manyen m, Kalezo. M ale tande. Pase nan mache, m ap gen lòt bòt lòt semèn nan. Ok. E, sèlman, m wè nen an toujou menm fason. M mèt ba l bay fè w ti korijman nan nen an sèlman, tande. Rete. La vin on ti jan preti. Gade on ti gason. W a ban m manje a yon lòt lè. Ok, Kalezo, ale non. Ay, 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 li bèl jodi a wi, li bèl vre wi. Mesye, li gentan fè afè m ap danse. Fò m fè yon taktik m renmen avè l menm ke l gen mari wi. Mesye gade lè l ye. Kot Kazwèl mesye? Dat Kazwèl di l ap vin la mesye. Nan lè sa Kazwèl nan wout kanmenm mesye. Fò l vin kote m tout bon. Sa misye do pral di avè m la a mesye? Bon m ap tann li. M ap tann Kazwèl, m ap tann li, m ap tann li. M pa konnen sa l pral di, m ap tann li. Ferye. Oh, Kazwèl. Sa k pase? Kòman nèg ye? Apa w pale pou kò w, papa? Monchè, pa pou kont mwen non, papa. Ou konnen. E ou te di m w ap vini. Sa k gen la menm, papa? M di m pa wè w. Kòman nèg ye? Sa va non, m te di m w ap pase. Ah, ou konnen. Sa k cho menm, ki nouvèl, sa k genyen? Ou konnen, Ferye, e zanmi m yo ye. Si m gon pwoblèm, m pa ka al adrese m a lòt moun. Se ou menm pou m adrese. M bezwen 20 000 dola prete nan men w. Paske m gen yon moun ki malad la, yo di m si m pa prese, l ap gentan mouri. E m pa gen kòb lan men m, se rezon sa k fè m tcheke w la, pou w prete m 20 000 dola pou m gentan monte anlè. Monchè, ou pa t konn aksidan sa k te rive m nan? Lotrejou, pandan m sot travay, ti bwat mwen nan men m nan lari, men m te fè yon bon kòb, 45 000 dola m te fè. Nan kisa? Ou pa t konnen, mesye, ou pa li lafèy, ou pa nan peyi a menm. 45 000 dola m te fè. Monchè, ou konnen pandan m ap monte lòt bò nan riyèl e pale pa lòt la, lòt bò a, yon gwo djed ki sot kote l soti. Nèg la anvayi m tankou yon gwo malfini wi nèg. Oh! Monchè, misye parèt li di m, sa ou ap pale pou kont ou konsa? M di misye, kòman, m pa granmoun? Misye di m, ban m men w. Fich la te nan men m. M potko touche non. Monchè, sa, oh, sa byen frape m, monchè. M pa t ap gen pwoblèm, Kazwèl, monchè, zanmi m ou ye. 45 000 dola. Nenpòt 30 000 dola m t ap prete w ladan l, monchè. Men pa t gen lapolis sou lè l ye menm? Monchè, m kouri, m kouri. Konnen lè w ap pran chaplè konsa. M kouri, ou konprann? M kouri, mèt la. Kè m ret konsa, se, ou ta di se yon motè dizèl. Ah, monchè, m te vin kouri, m ale. Monchè, antouka, bon se sa m te pase tcheke nan men w, si w pa genyen l, zanmi w. Monchè, se byen malere. Fò ekskize zanmi w tande. Ah, pa gen pwoblèm monchè, m konn depi w te genyen l, m t ap jwenn li. An palan de sa, Kazèl figi a fre wi. Gras Bondye frè m. Fò w ban m nan dlo sa tande. Bon, pa gen pwoblèm frè m. Ok frè m. Mesye, gad lajè Kazèl mesye. Tèt chaje. Sa byen regrèt mwen wi. Byen regrèt mwen. Nenpòt 30 000 dola m ta prete l la. Misye bon nèg monchè. Mèsi. Lavi menm. Yo, sa k pase menm? Chè, gon nèg vin la mesye. Bon bagay la menm. E lajan w ye menm. Rete mesye. Mè wi. M gentan wè kiyès nou ye. Toutan n pa gon pwoblèm, m pa wè nou, n pap tcheke m. Men m konnen e lento m ye. E mwen k marye w. Sa k di w gen pwoblèm menm? E lento m ye. Fòk nou janbe m kanmenm pou n rantre. M konnen sa. Ou sou men w, ou sou men w, ou sou men w, pa gen pwoblèm. Bon m di w, sa w konnen m gen la papa. Sa k pase menm? Dènyèman menn, m al bwè nan ba anba la, mwen menm avèk Jòj. Lè nou rive anba a menn, nou kòmanse bwè. Epi tou nou fin konsome bagay sa yo. Lè nou rale kòb pou n peye menn, nou ba yon 1000 goud, nou peye nan 1000 goud. Monchè, m pa konn sa k pase menn, patnè a di m 1000 goud la se fo 1000 goud li ye menn. E se sèl grenn 1000 goud la m te gen nan pòch mwen bòdè. Sonson, se ak Mario w ap pale la. Nou te konnen se yon fo 1000 goud li ye. Nou te konnen se yon fo 1000 goud. E kounya sa k pase, sa misye fè? Yo, monchè, afè bagay nou te konnen a si nou pa t konnen an, sa pa gade w bèl. Ban m di w, kounya e ede w pral ede m fè. Ban m di w, men sa w ap fè mwen kounya. Misye pran telefòn nou, misye sezi telefòn nou, papa. Oh, tèt frèt. Èske w gen nimewo telefòn ou an? Oh, bon, e telefòn mwen ye, w ap mande si m gen nimewo l menm. Ban mwen. Depi l sone n ap bon sou misye, m ap fè w jwenn telefòn nan baz. E mwen k marye w, ban mwen. Ban m mete l pou ou. Ya. Alo? Wi, alo? Bonswa. Wi, salut. Sonson? Non, se pa Sonson, non. Bon, Sa k pase menm? Depi avanyè m ap plede rele Sonsonn sou yon telefòn, yon telefòn m achte bay Sonsonn, yon fason misye responsab yon kay pou mwen, èske w konprann? M fèk voye 52 mil dola bay misye, m voye 33 mil ba li la, pou l mete sou 52 k te nan men l lan, l ap bay enjenyè an, l ap bay enjenyè an mwatye ladan l, aprè sa rès la l ap bay manman yon pati, epi l ap kite rès la pou l fè ti monte desann, ti vire tounen, men m pa janm ka jwenn misye kyèt menn. Ou wè misye kyèt, waw. Frè m, ou pa bezwen fatige w. Baz, Sonson konn nan zòn nan, misye konn nan zòn nan, m pa wè l. M pa wè l. Imedyatman m ta wè misye, m ap gentan ba l telefòn nan. Tanpri souple zanmi m, fè sa, fè sa pou frè w, fè sa pou zanmi w. Jwenn a misye, fè, di, di l rele m baz, di l rele m. Paske kòb mwen nan lari, èske w konprann? Kòb mwen nan lari, mwen gen pil bagay mwen gentan peye pou misye al, kyèt. Yo, frè m, e mwen k pou di w nan ki mizè m ye la, mwen k pou di w kòman m santi m la wi zanmi m. Ou pa bezwen fatige w. Depi misye vini, l ap jwenn telefòn nan. Mèsi anpil frè m. Ou pa pèdi sa non zanmi m. Pa gen pwoblèm. Ou pa pèdi sa. Anben oke. Oke zanmi pa m. Ou rakwoche, ou fin rakwoche? Baz, misye di konsa, depi w pase l ap ba w telefòn nan. Tèt tèt monchè. 52 mil dola. Èske w fè apèl la vre? Poukisa w pa fè apèl la? Ou pa tande misye k ap pale monchè. A monchè. Nou bon sou sa monchè. Ou pa piti pita w gon byè nan men m. M ap ba w fanm pita. M ap wè la ankò? Hein? Non, pita. M ap wè la ankò, e pa ou menm? Non, ou mèt ban m baz la kay la. E pa Sonson? M tou ale baz. Ou fin jere sa w ap jere mwen, ou konnen mwen m pa m pa ka moun baz. M tou ale baz. Al fè w tou, mon frè. Pa gen pwoblèm. Mafya. Kòmè, lè m di w sa vle di m pa ka konprann kòman bagay yo fè chè konsa non. Ou panse nou vwayaje ak tout kòb sa nou achte machandiz nou. Kounye a pou ti kal komès sa n achte a kòb la, m gen la pèdi kòb komès mwen mwen menm. Oh, eey, m pa wè sa m pral fè. M pa wè kote m pral tounen kòb sa non. Wi, wi. Kiyès? Kazwèl. Oh, Kazwèl parèt non. Oh, a kòmè Anèt. Kòman ou ye la? Sa va nou? Wi, ah, mwen la wi, ban m pran chèz pou ou non, Kazwèl. Ou pase wè mwen la? Ah, ou konnen, pase wè w. Ah, bon, e sa yo di w konnen la byen? Ah, m al. M al lakay ou a. M pa jwenn ou, yo di m e ka manman w lan ye. M te bezwen w, m tou tcheke w. Wi, pase vin wè manman m la, ou konnen bagay yo, fò m pase wè granmoun nan. Ah, ok, m renmen sa wi. Fò w pa lage granmoun nan vre. Wi, wi. Chè, on pwoblèm m gen la makomè. Kisa w gen la menm? M gon moun yo rele m la ki malad andeyò la, yo di fòk mwen rete, ke pou kèlkeswa jan sa ye, fò m vini. M pase kote w la pou wè si w ka prete m 20 mil dola pou m kapab al rezoud pwoblèm. Mezanmi pitit, sa pa t ap yon pwoblèm pou mwen non. Men m sot achte machandiz la pitit mwen. Tout ti kòb m te genyen m travèse m al achte avè l. Ou sou wè sa yo ban mwen pou ti kòb la, m pa ka konprann bagay yo. De jou an jou bagay yo vin pi di pou nou nan peyi a pitit. Bon, ap rive yon lè nou p ap konn sa pou nou fè non. Men sa m pitit m te ka fè sa pou ou byen byen. Men pitit, arive la manman m vin malad la. E pandan m parèt la m te lakay la lè yo rele m yo di manman m pa bon ditou lè m kouri vin la pitit. Manman m pa bon menm non. Ebyen makomè gen pwoblèm tout kote. Ah, on ti kòb, menm lè m ta gen on ti kòb nan men m la m oblije al jere bagay maladi manman m avè l, ou konnen m pa ka kite granmoun nan e sèl mwen menm li genyen, li pa gen lòt, m pa gen lòt moun ki pou ta ede m avè l, tout bagay yo sou kont mwen. Sa t ap byen fè m byen pou m ta prete ti kòb la wi frè m. Anben. M p ap genyen pou m prete w li non sa fè m M konnen si w te genyen l makomè w t ap prete m li. M konnen si w te genyen l m t ap Ou konn bagay yo, menm lè bagay yo di, menm lè m te genyen l m pa t ap fè di avèk sa. Oh m konn sa. Enben makomè m pa prete non. Ou prale? Ah m prale. Enben m pa gen anyen pou m ofri w la non. Ah pa gen pwoblèm, ou konnen nou gen maladi, kè nou bouche. Enben ale non. Enben ok makomè. Enben ok, sa byen fè m mal. Ok, yon lòt fwa makomè. Lè m vini. Ok frè, Dakò makomè. Dakò mon kòmè Kazwèl. Men, pwoblèm tout kote wi, kounya m gen moun malad mwen menm tou menm mwen m bouche sou. Zanmi m, frè m. Oh oh, w ap fè foto menm, sa ki la? W ap fè foto frè m. Sa k pase la Kazwèl? Apa nou kote papa, sa k regle menm? Enben nou la, w fè ti foto, lontan m pa wè figi m wi papa. Ah, ou ban m vag papa, w ap gad vizaj la m wè w byen fre. E vre menm, mèsi ou konnen gras Bondye. Pa gen pitit Bondye ki ka. Sa k gen la menm? Ah bon nou la, pa gen pitit Bondye ki ka viv sou tè sa pou l pa fre. Sa w pote mwen la papa? Ah, ou konnen frè m. Pase wè w, pase kote w. M wè vizaj la diferan pa rapò avèk avan, e paske avan m wè vizaj la, figi a te pa strese. Men jodi a la m wè gon souri la papa, e pa nenpòt sous dlo fre non. Monchè, m pa prete non papa, sa w konnen m gen la? Pale avè m non. M gon pwoblèm la, m gon moun ki malad andeyò la, yo di fò m prese pou m vini e m pa gen kòb. Pase kote w la, ou wè si w ka prete m 20 mil dola. Oh. Konnen zanmi m ou ye, ou ka fè sa pou mwen. 20 000 dola? 20 000 dola. On moun ki malad andeyò, ou prese? Wi, pou m kapab. Men kòman ou fè gentan konnen 20 000 dola w ap bezwen? Non, 20 000 dola, ou konnen m pral nan lanmò, tout bagay ka, nan maladi, tout bagay ka sou kont mwen. Fò m depanse. M oblije pati a yon bon kòb. Kazwèl, Kazwèl. Bon moun nan nik malad ou tou panse a lanmò, men. Ah bon, tout sa ladann, zanmi m. M oblije al a kòb lan. Bon, tout sa pa ta bezwen repete tou, si m te gen 20 000 dola. Ou konprann sa m di la, paske se zanmi m ou ye, mwen dwe w, m dwe w. Ya. E menm lòske ou ta bezwen 20 000 dola pou met nan pòch ou pou al fè nenpòt bagay, pou al fè nenpòt sa w vle, ou konprann, m dwe w li. Men sa byen fè m mal, Kazwèl. Etandone ke ou gen ka, yon ka ijan, ki se maladi, donk se ta yon devwa pou m ta prete w kòb la. Men malerezman atis, m pa gen anyen nan men m la zanmi pa m. Anyen, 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 anyen. On sèl ti kòb m te gen la, m te gen yon 5000 dola la, m bay li nan yon maraton ki t ap fèt, ou konnen yo pral met etaj sou legliz la, m oblije bay li nan maraton an yon fason pou n ka jere tout bagay. Ah, ok, frè m. Ah, m konnen depi w te genyen, m ta jwenn li. Men mwen m pa prete non, apa. Pa gen pwoblèm non. Yon lòt fwa. An bon, ok, zanmi. Ok. Ok. Kazèl, Kazèl la mechan, mesye. Kazèl gon moun malad lopital, li vin mande m prete l 20 000 dola. Mesye, nèg sa yo pran moun pou bèt wi. M kontinye fè fotwa. Kòb li l bezwen pou l al nan afè l wi. Kòman Kazèl fè konnen ki valè kòb doktè ap bezwen pou moun nan geri? Epi, li pa konn si bouch li chape non. Li pa konn si bouch li chape, li di m konsa pou l al nan antèman. Nèg yo ranse mesye. Waw kèt Gad dlo an afè avè volkan men nèg chen cho sa yo depi w al an afè avè yo e kòmsi son dèt kòmsi ou gen dwa menm mouri dèyè l m tcheke 3 moun deja m pa ka jwenn kòb la m ap reziye m m ap rele Bilele m ap di Bilele rele misye m ap vin kote l m pa t gentan pase kot misye m ap oblije fè sa. Alo Bilele sak pase? Yeah se Kazwèl ok Monchè yè m pat gentan pase kot Volcan menm rele misye pou mwen dil se jodi a map pase tchekel An bon ok Ok fè sa pou m zanmi Pa gen pwoblèm Ah ok m kwè nan ou monchè pa gen pwoblèm An bon ok frèm Yeah An bon ok kolo. Waw fòm jwenn bout Vlad kanmenm fòm fin a Vlad sa yo pa respekte moun wi nou al fon ti benyen tande. Ye Bilele pa gen pwoblèm non frè ma kòb la la menn yo map tann misye ay de misye respekte tèt li ebyen ok pa chalè non map tann misye la frè ebyen ok frè yeah ebyen ok baz la respè big up pou ou frè talè map pull up sou ou tou wi GM ebyen ok pa chalè map tann misye. Tonnè boule m. E pou m fini ak Vlad. E pou m jwenn jistis mwen. Nèg sa yo gen pouvwa, sa vle di yo fè moun sa yo vle nan peyi a. M nan sanm, m nan sann nèt. E pou m elimine Vlad tou. Fini a misye. Konn sa k ap fèt. Yo, sa k gen frè? Yo, se Dje. E ou menm ki Volcan frè m? E mwen k Volcan, sa k pase menm? Ok, Bilele t voye m kote w. Bilele t voye m kote w. Anben ok, li pa chalè non frè, sa k gen menm? Li te di m l ap rele w pou w ban m yon kòb. Kòb la? Epi pou ta plis konte bagay sa yo. Yo, jeneral, m p ap ba w manti papa men, wè kòb sa baz. Ok frè m. M ap ba ou l frè m, a kondisyon se pa pou kòb mwen vini baz. Yo, konnen mwen menm se lari a m fè. Lè de ti bwa gran ravin, sesi sela, se lòbò kwèdèk site, tout la m la wi, men aranje w baz. Frè m. Wè kòb sa m ap ba ou l jeneral. Si w pa vin avè l, zewo ou konn sa sa vle di, m pa bezwen pale pou tout moun konnen. Volcan, m ap jere tout bagay. Depi w wè m te jwenn a Bilele, se paske m s on moun serye, m ap remèt ou lajan w. Anben ok frè. Dakò? Ou pa ban mwen l tou, m p ap ba w manti. De grenn bal la fò w ban mwen l. Ah monchè, pa enkyete w monchè. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Pa enkyete m, m p ap gen pwoblèm non, Bilele pral gen pwoblèm avè w. Ok frè m, pa gen pwoblèm tande. Anben ok. Ok. Yeah. Ou de grenn bal nan tèt mwen si m pa ban m kòb sa. Kèt mesye, Ki jwèt misye ap vin fè avè m la? Misye konnen mwen menm m pa pran lari konsa. Dat m ap tann misye la. Misye konnen talè bagay yo ka vire kont li la menn. Shit. Fò m fini ak misye. Misye pran pòz mechan. Bilele, bilele. Oh, sa k gen la menm? Apa nou papa, poze nou. Monchè, e pa dat m ap tann ou la non. Monchè, m te nan wout menn, m t ap vini papa. Monchè, ou konnen m pa pran lari konsa. Pase mwen menm depi m pran lari, e bagay chalè l ye menn. Ou pa gen dwa ap mete m sou wout la, m ap kanpe, m ap tann. Wè kòman w ap ban m chalè, w ap ban m presyon. Ou wè misyon sa? M pa bay presyon, monchè. Pa gen kou rate. Ou wè fwa sa? Kase kou l. M te di w sa k te fè sa deja. Ou konprann sa m te di w la? M te di w sa deja menn. Sa k gen menm? Ou vini avèk machandiz lan? Wè Bilele, ou wè lajan sa, se yon lajan malè li ye tande. Ou wè si ou menm ou pa elimine vi misye, mwen m ap pran w. M al fè sosyal a misye yon fwa. Ou konn kijan bagay yo ye deja. M te di w sa k fè m pa t kill misye deja menn. M ta swete sa menn. Anben pa gen pwoblèm non frè m. Travay la lan men.